mèkredi, mèkredi 13 mas 2024. E pandan m chita la, epi m ap reflechi, m ap tande nouvèl tou. Epi m di bon, bon m fè vòys sa pou m pale avèk pèp ayisyen, men espesyalman m pral pale a lidè politik yo. E nèg ki swadizan di yo t ap fè politik nan peyi a. Mesye nou pa wont? Nou pa santi nou wont? M ta renmen konn si nou pa santi nou wont. Bon, m gen plis hèn pou nou ke jan m. Mwen jan m te rayi Ariel nan, li pa anyen de hèn mwen gen pou nou la non. Mesye, nou pran yon peyi e ke nou mennen l la kote l ye jodi a. Gade nou tout pou nou wè, pou dat n ap fè politik. Tout pati politik sa yo nèt, nou konplis nan sa k rive la. Ok? W ap gade Edmond Supplice Beauzile, moun nou t ap fè lwanj pou yo, di se entèlektyèl yo ye, yo gen doktora, yo gen lisans, yo si, yo sa. W ap gade Rosemond Pradel ki fin granmoun. Ou konprann? W ap gad Ricard Pierre. E m ap gade lòt nèg k ap parèt tèt yo la, mesye. Pou nou pa wont. E ke jounen jodi an, yon peyi ki gen plis pase 200 zan depi l endepandan, epi n pran yon pakèt ti peyi, e ke nou ta dwe ap bay lòd, e nou ki te dwe ap mennen caricom. Nou di sa pou se caricom k ap mennen nou. Ebyen, ban m di nou yon bagay, bann papa sanwont, bann papa chyen, ban m di nou yon bagay. Nou poko konn sa k pral pase, tande. Wè moun k ap foure kò l nan bagay konsèy sa yo, epi san yo pa chache jwenn yon antant nan peyi a avèk tout pitit peyi an. Lè n ap pale n di solisyon an se antre nou Ayisyen pou n jwenn li. Ou konn sa sa vle di? Tout moun nèt ladan l. Ou tande? Tout Ayisyen nèt ladan l. Se avèk pitit peyi a pou nou jwenn solisyon. E nou k ap deside. Wè, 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 wè ti bagay sa yo, nou tèlman konnen nou vòlè lajan peyi a. Tout sa n posede nan peyi, nan peyi etranje. Tout sa n posede nèt nan peyi etranje. E sa k fè nou pè ton blan konsa? E sa k fè nou pè ton blan konsa? Ebyen, ban m di nou yon bagay tande. Nou byen konte, nou mal kalkile tande. Kòm konbyen sa m te di l tou l ap long anpil. E demisyon Ariel Henry pa fè nou ni cho ni frèt non. Se yon premye etap li ye nan goumen an tande. E nou poko jwenn minis yo. N ap chache yo la, nou poko jwenn yo. Se estrateji k ap devlope. Gen direktè jeneral ki poko lan men nou. Gen minis ki poko lan men nou. Mwen m pa okipe nou. Ou konprann mwen? Estrateji k ap devlope. Apre n fin pran moun sa yo, gen seri de kote la nou poko pase ale. Ebyen moun konsèy sa yo, moun ki cho nan bagay konsèy sa yo, poze n tande. Poze n. M ap konn si pitit nou an Ayiti, m ap konn si madanm nou an Ayiti, m ap konn si mari nou an Ayiti. Moun k ap, moun k ap, moun ki pral dirije peyi a, fò tout fanmi w la. Poze n tande. M wè nou met tèt nou ansanm la pou n vin dechèpiye ti rès sa k rete a. Sonje sa Viv Ansanm repete. Sonje sa Viv Ansanm di nou. Se swa Ayiti paradi pou tout pitit li nèt, nou tout nèt nan peyi a n ap viv. Ou di mwen se yon lanfè nou youn pa ka rete. Panse e menm bagay yo. Ann panse goumen an la fini la, ann panse n pa pral pi wo. N a wont. Bann vòlè, bann karaktè. Kot sa k gen la pou tout pitit peyi a pa ka met tèt yo ansanm nan? Kot sa k gen la pou tout politisyen pa ka met tèt yo ansanm nan? Kounye a nou kite yon ekip ti peyi nou ta dwe ap mennen, yon ekip ti peyi ki ta dwe sou lòd nou, yon ekip ti peyi ki endepandan avan yè la, men sof ke moun ka yo plis wè peyi yo ke pòch yo, nou menm yon ekip vòlè nou ye, mwen met tèt nou la pou nou vin vòlè. Bagay konsèy sa swiv pou wè kote l prale. Ok swiv pou wè kote l prale epi ret tann nan jou yo sa kap vini ok nou konnen sa Jimmy Cherizier Barbecue nan nou viv ansanm.